Salut, bonswa avèk tout zanmi ki sou paj La Vache Coopération ki ap swiv nou. E nou te di nan premye, nan dènye videyo nou, nou te di konsa ke tanzantan nou kapab vini fè entèvansyon kapab sou yon entèvansyon ki kapab konsène dirèkteman e dyaspora a. E se sa ki fè ke nou pa ka di èske se chak mwa n ap fè l, oubyen se chak 2 jou, oubyen se chak semèn, oubyen se chak 2 semèn. E sa depan de fason enfòmasyon yo selon jan evolisyon sitiyasyon konpatriyòt nou yo ap viv atravè mond lan. Dè ke nou enfòme, nou menm nou dwe vini sou Ilavach Koperasyon pou nou lage sa. E ki di donk ke si w wè ke nou tounen nan 8 jou, e se paske nou gen yon enfòmasyon a pataje ki konsène sitou e zanmi ki ap viv espesyalman nan New York, e nou vle enfòme w de sa pou montre ke semèn dènyè, entèvansyon ke nou te fè semèn dènyè pou montre ke Leta ayisyen pa vrèman enterese avèk resòtisan li ki ap viv aleksteryè, men ki senpleman enterese avèk lè y ap fè kalkil pou yo rantre lajan pou yo foure nan kès nwa. E se sa ki fè ke jodi an nou retounen ankò pou nou vini pale, jan nou di l talè a, sitou avèk moun nou yo pou n di konsa ke e 17 out ki sot pase la a, e t gon gwo rankont ki fèt avèk Koalisyon dè Konsil Damerik Latin e de la Karayib, yon òganizasyon ki pran nesans an premye oktòb 1980, 2008, dou Leta ayisyen oubyen Ayiti pa manm. E 17 peyi nan Amerik Latin nan plis Karayib lan chita 17 out ki sot pase an avèk majistra New York lan, e nou konnen se Blasio, ebyen yo chita kote ke yo diskite sou pwoteksyon e imigran yo ki ap viv a lenteryè de New York. Paske tout moun konnen ki vag presyon ki ap fèt jounen jodi an la, kòman ke tout imigran, tout refijye santi ke yo pa an sekirite vi avèk nouvèl administrasyon sa ki la. Enben peyi sa yo menm ki konnen e se yo menm ki dwe pwoteje e resòtisan yo, imigran yo, refijye yo genyen de lòt kote, ebyen yo te chita avèk majistra Blasio kote ke la nou tann, nou wè kisa ki di, yo mande avèk majistra Blasio ki tonbe an akò avèk yo pou li yo pwoteje dwa tout resòtisan sa yo, 17 peyi sa yo ki nan Amerik Latin nan, ki nan Karayib lan, dou La Repiblik Dominikèn se li menm e ki prezidan e nou kapab di enterimè òganizasyon sa pa le byè de Castillo, e konsa misye rele, e se misye k ap dirije òganizasyon sa, men sipriz la se ke Ayiti pa manm. Non sèlman Ayiti pa manm, men Ayiti, yo te envite Ayiti nan rankont sa tou, e kite nou di ke konsil New York lan, li pa prezante. Olye ke li prezante, li voye yon asistan. Ki di donk ke se sèlman Ayiti, oke, ki pami 17 peyi, se 18 peyi, men Ayiti, li pa nan akò sa a, ki di donk ke dwa imigran ayisyen ki nan New York yo, espesyalman, desizyon ki soti nan rankont sa a, Ayisyen pa ladan l. Nou kwè ke se revòltan, se revòltan, dou Leta ayisyen ki gen dè imigran ki ap viv dan dè sitiyasyon iregilyè Ozetazini, espesifikman nan New York, nou kwè ke se ta premyè nasyon, premyè enterese. Poukisa de 2008 yon òganizasyon konsa fèt e Ayiti ta dwe manm, ke li pa manm? E sa ki pi chokan, se ke yon rankont konsa, konsil ayisyen nan New York lan, nou kwè ke li ta dwe patisipe. Olye ke li patisipe, li voye yon moun al patisipe. Kidonk ke yo antann yo, yo antann yo, e òganizasyon sa a, li antann li avèk majistra New York lan pou yo kouvri, pou yo pwoteje dwa refijye ki ap viv nan eta New York, kote ke moun sa yo y ap fè state ID yo san pwoblèm e y ap gen, y ap kouvri. Sa vle di y ap kouvri paske nou konnen, bon, nou konnen kesyon federal la e nan Etazini kòman sa ye, ki pouvwa yon mè genyen, sitou nan yon state tankou New York. Men kite nou di ke pandan se tan ke Leta ayisyen ap pase pa enterese de resòtisan l, e gon fè la a siyale an Repiblik Dominikèn. Nou konnen genyen anviwon 4 prizonye ayisyen an Repiblik Dominikèn ki jwenn lanmò yo, e gen yon lòt ayisyen ankò ki mouri pandan ke Dominiken anvayi l, li sou moto li, yo tiye l, yo depouye l, yo pran moto li. Ok, pandan se tan ke jis jounen jodi an, Leta ayisyen, nou pa konn kisa y ap fè. Yo pa defann vrèman, jan nou te di l nan dènye videyo nou an, konsil nou yo, anbasadè nou yo, n ap mande ki djòb yo egzakteman. Ki djòb yo egzakteman? Èske yon anbasadè nan yon peyi se pa yon pwoksimite, kòmsi n ta di eta, kòmsi kòm pou peyi a? Èske li pa gen dwa pou li defann nou tou? Wi, nou kwè se veritab misyon yo. Vwala ke Repiblik Dominikèn nan 24 è, 5 Ayisyen mouri, ok, pa genyen okenn entèvansyon de leta ayisyen, ok, okenn pa ki di yo denonse, yo kondane tou sa. Men pandansetan, pandan n ap pale la, gen 3 dominiken, gen 3 dominiken ki nan prizon Ayiti, gen 3 dominiken ki nan prizon Ayiti, ebyen kite nou di w ke pwotektè sitwayen dominiken li gentan fè entèvansyon, li mande pou yo pwoteje dwa prizonye dominiken sa yo, e non sèlman pwoteje dwa dominiken sa yo, voye dominiken sa yo ba yo. Se kòmsi se yon moun ki komèt yon krim Okay epi lajistis mande Pòtoprens, mande pou voye l Pòtoprens. San nou konnen ke dominiken, leta dominiken, yo pa, san yo pa teni kont de nòm entènasyonal lòske yon sitwayen yon lòt peyi komèt yon krim sou yon teritwa etranje, kisa ki pou fèt dabò? Nou kwè ke il fo ke dominiken yo jije an Ayiti, pije pèn yo an Ayiti e aprè pèn yo fin jije yo kapab voye yo an Repiblik Dominikèn. Ok, men gouvèneman dominiken an, li pa ditou poze pou paramèt sa, li mande pou voye dominiken yo ba li imedya. E Madam pwotektris lan avèk minis etranjè e minis etranje, minis dè zafè etranjè dominiken, yo gentan di yo deplwaye nan tout konsila dominiken an Ayiti pou yo mande pou yo repatriye yo dominiken yo. Pandansetan ke nou gen 5 mò, nou gen 5 konpatriyòt ki mouri an Repiblik Dominikèn, Leta ayisyen trè pasif. Jodi a nou kwè li veritableman enpòtan pou nou nan dyaspora ayisyen an, pou nou kesyone la diplomasi ayisyèn avèk tout feblès ke li genyen. Tout konsila nou yo, tout anbasadè nou, tout anbasad nou yo boure avèk yon pakèt moun ki pa alawotè, ki pa nan tach yo. Nou raple nou ke an 2015, Kisa ki eskandal ki eklate nan peyi an? Yon timoun 17 an arive ap travay nan yon konsila, pa menm gen 18 an. Arive ap travay nan yon konsila. Ki di donk, se madanm depite, madanm senatè, san okenn kalifikasyon ki anvayi konsila nou yo e ki pèmèt ke jodi an nou pa genyen anyen. Nou reprezante pa menm kòm yon fèy blan. Paske yon fèy blan, Yo ka, li ka fè nenpòt bagay. Yon fèy blan ou neglije nan yon kay, kite m di w, ou ka wè pi devan se avè l ou pral ekri yon lèt de demand. Sa vle di osi enpòtan. Men yo pa menm reprezante yon fèy nwa, yon fèy blan nan konsila nou yo. Kididonk, nou kwè ke jodi an ankò nou p ap janm sispann di l, se konekte pou nou konekte. E sa ki pase nan Nouyòk lan, nou ta, se ta nòmal pou tout Ayisyen ki ap viv nan Nouyòk, tout imigran, moun ki viktim tps yo, Hein? Nou wè nan ki traka ke yo rive Kanada jounen jodi a la, gen anpil ensètitid o nivo de Kanada. Paske selon la Convention de Genève 1951, il y a tout des critères, il y a tout yon seri de kritè pou ke yon moun benefisye sa yo rele dwa dazil. Ok? Sa vle di ke gen de dout. Gen de dout ki la. Ki di donk, se le moman pou Nou menm ki ap viv egzakteman nan New York pou nou ta konvoke yon sitting. Konvoke yon sitting, ale devan konsila ayisyen ki gen nan New York lan, poze kesyon, poze kesyon pou ki sa k fè ke yo pa t prezan, se pa konsil la menm ki te prezan. Pou ki sa k fè ke se yon moun li voye. Ki di donk jodi a mwen jan m di li an, se pou nou òganize nou. Mwen menm jodi a m ap pale. Mwen remèsye tout moun ki di, ki rekri m, ki rele m, ki di m y ap priye pou mwen. Wi mèsi. Priye pou mwen. Gen moun ki di m sèlman mwen menm m pa ka chanje bagay yo. Men mwen sèten ke gen plis pase 2 milyon Matinès ankò ki gen menm ideyoloji sa a ki ap pale. Nou di ke twòp desepsyon pou nou menm jèn Ayisyen. Nou dwe, dwa nou dwe respekte e nou dwe mete Leta ayisyen nan yon sitiyasyon pou li respekte dwa nou. E nou kwè ke nan yon chanjman sistèm. E nou kwè ke gouvènman Moïse Lafontant, nou pa gen okenn pwoblèm avèk gouvènman Moïse Lafontant. Nou pa gen okenn pwoblèm avèk Jovenel, nou gen yon pwoblèm avèk yon sistèm ke si Jovenel ka chanje l, ke l chanje l. Diplomasi nou twò fèb. E dwe gen moun nan konsila yo ki pou reponn. Nou dwe gen de veritab defansè pou yo pa pè pote, nou kapab di revandikasyon nou yo, pou yo pa pè defann nou. Anfèt, nou remèsye tout moun ankò. E jodi an se trè kout, nou kwè ke se pa long, se enpe trè kout. E nou ap ankouraje nou al non sèlman like Île-à-Vache Coopération, men nou kwè ke ou ka follow li. Ou ka follow li, e konsa chak fwa ke nou mete yon bagay ou kapab jwenn li. Nou remèsye tout moun ki pibliye e ki share videyo nou yo. E n ap mande w ke kontinye share yo paske. nou kwè ke nan chè chè konsa, nou gen pou nou petèt monte yon platfòm e pou nou diskite kesyon ki gade nou, paske nou menm andeyò peyi an, nou trè enteresan e nou dwe trè enplike nou nan kesyon politik peyi nou e konsa, yon jou, nou va leve yon bon maten pou nou di, bon, n ap tounen lakay nou avèk kè poze, avèk tèt frèt, paske gon lòt sistèm, e nou pa gen enkyetid pou nou retounen lakay nou. Mèsi, se Lamy Jean Mathulnes, nou pa ka di kilè n ap tounen ankò pou yon lòt videyo, men sa ki sèten, otomatikman ke gen yon sitiyasyon ki dwe alète, mwen menm, m ap monte pou m alète li. Mèsi, bòn semèn a vous tous.